Ti chita la, mesye. Ah, fò lage nou la pou n koze. Ay, ban m chita la, mesye. Ankè peyi a, sa k genyen, mesye, mwen m pa kanpe sou anyen menm maten an, non. Monchè, men. Ba yo, ba yo klou nèt wi, papa. Ay, koute nou menm, nou menm, ap fè yon bèl gwo vant, ay, monte fanm nan zòn nan, nan katye a, mesye. N ap byen pase. Katye a gon bann bèl fanm medam, menn. Yo, m pa gen chans kwaze avè yo. Lòt jou m kwaze yon lady, menn, yo. Pèdi okazyon an, menn. Pa di m non, menn. E ou menm, sa w jwenn menm? Pa gen anyen menm non, papa. Pandan misye pale sa tou, wa m ki te rale telefòn mwen, yon mesaj wi, ou non sou SMS la. On li ki te ban m plimen jodi a la. Gade pou m wè ki pa menm, li pa kite mesaj la, la, jodi a m pa pèdi plimen sa la, m pa pran plimen an. Kisa menm, bro, lòt jou m kwaze yon lady, menn, epi lady a, lady a, lady blòdè m menm. Apre sa, m prale, li di m li te avè Jeff. Li te avè Jeff la, epi Jeff se bon patwon mwen, epi prezidan m jis. Mèsi sa tonbe, a pa gen anyen menm non, baz. Monchè, kote w jwenn toutwèl la, e plimen toutwèl la? Ah, m pa. Depi w jwenn yon tòt, ou kite l ale, w ap jwenn ankò. W ap konn si toutwèl la. W ap jwenn non, baz. Men zanmi m ou ye. E kote w jwenn li, lè w flanbe l ou fini, men. Zanmi m ou ye. Misye ap fè bagay ma raz, monchè. E mawozo ye, menn. Bagay se te kesyon okazyon, ou jwenn okazyon, e tou fè li, bagay, si w kite okazyon ale, kote w pral jwenn li ankò? Kote w ap jwenn li? Kote w ap jwenn li? Enben, pa degaje w mete may ou plimen, di konsa bagay ke se djoke. Ki moman la bagay la di wi menn, tout bagay moute baz. Enben, sa k fè fanm y ap tcheke kounya la. Nenpòt lè ou wè la, gade w bouda w se banm bil m ap peye, konsa w ye. Peyi a di menn, peyi a di, chè. Che di zoklo menn. Yo, ou genlè bezwen goumen pou fanm la. Yo, yo, gade. Yo, yo, mesye, mesye, mesye. Gade, antan n ap, mesye, antan n ap pale a la, gade yon lady k ap pase anlè a, menn. Kisa w di menn? Ou met linèt menn. Kote lady ou wè lady a la? Oh! Kote li? Mwen m pako wè l non menn. Lady a menn. Yo, kiyès k ap pase sou li menn? Oh! M pral sou li menn. Yo, m pral sou li. Al sou li menn. Sa k ap pase menn? Lady sa se mwen k pou gen nan menn. Non, monchè. Se menm bagay a, mesye, mesye, mesye. Non, non, non. Mwen prive monchè. Sa ye mesye men. Lady! Y ap rele w, ou wè blòdè chita, y ap rele w ap fè che, sa k pase men? Sa k pase mesye? E fanm nan pou mwen. M pale w silvouplè. Ki bagay sa w ap fè la menm? Pase pa bò isit Charly, pase pa bò isit cheri, moman la, moman la. M pale w, m pale w. Fils te ye cheri, pase non. Si nou pa gen serye n ap di sa. Oh, bon nou 3 la pou nou pa gen serye. Oh, pa gen bagay, oh, si nou pa gen bagay serye la. Nou pa konn bezwen rele w. Gade Charly, mwen se yon pwofesyonèl m ye, mwen k ap di sa la. Ah, monchè mesye. Ou la kite men mwen k rele mesye oh, sa k pase? Cheri mwen yon bòs m ye mwen menm. Ki bòs sa? Bon pye kras ou ye yon bòs kote ou jwenn bòs ou? Kisa w ap di la? Èske w avè m y ap travay cheri? Bonjou madanm. Aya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 y. Se kòman w rele menm? Non pa m se Watson. Non pa m se Nadia. Nadia? Bon tande y ap pale w de bloke lari a. Ou tande? Te debloke lari a, e pa ti gang li ye. Cheri non pa m se Ezekyèl, bòs la. Cheri wè bagay yo, nèg sa e gang yo ye. Wè gang bloke lari. Cheri ou konnen, bòs la mande moun nan bezwen mwayen, e vini nou ba w mwayen, epi nou vann, ou konnen nou vann bagay ki bay plis kòb la menm. Bagay sa yo mwen bòs. Se pa ti gang m fè, e la, e la, e la m brase. Bloke lari a tou la l brase. Misye, lè nou fè brase yo nou ba li kèk monnen, pa konn kote nou jwenn yo. E jodi a l ap konnen estaf la, estaf gang li ye. Yo, ou fòkè anpil papa. Ou pa ka menm wè yon fanm menn. M tou pa ban presyon, e sa m di w, ou pa konnen presyon. Oh, presyon an. Lòt jou m pa t ba w 500 dola, bon, ou konn kote ou te jwenn li? Yo, rete pòs mwen, papa, misye mesye mete m nan konpwomis, papa. Oh, Cheri, nèg sa e nèg gang yo ye. Ou pa ka e pa ti gang ou fè m ap pase w rele m byen serye, oh e gang ou ye. Presyon w ap ban mwen la. Cheri, non, tout se gang la. Talè la m rele baz mwen la m fè yo vin plen mouda w la. Cheri, nèg sa e nèg gang yo ye. Mwen m pa kache di w mwen e nèg lanmè m ye. Konprann, e nèg lanmè m ye. Bon bloke lari, bon bloke lari, se ou k ap fè aksyon. Cheri, ban m di w. Bò lanmè w ye, bò lanmè w ye la. Non, m te pral pran ti ben lanmè jodi a, konn jodi dimanch. Ou pral pran ben lanmè w, ou pral nan lanmè w, lè w rele m nan, sa w vle di m nan? Non, jis m te vle envite w, m pa Cheri, ban m ba l ou, cheri, m ba l ou. Fon ti avanse bò isi, m ba l ou. Pa konn istwa m pou di w. Pa manyen m mesye, sa w pale, pale. Cheri, mwen menm se yon nèg sitwayen m ye. Yon sitwayen lè sa w ap fè nan pami nèg sa yo, nèg sa yo se kòlèg lekòl mwen wi. Enben kòlèg Pandan ke m ap pase lòt bò a la, nèg yo di m konsa pou nou vin chita la fè yon ti pale. Pandan m ap pale, m ap pase la, m di bon m konn nèg sa yo bon nèg serye wi, bon m sezi la jodi a la. Cheri, m p ap ba w manti, m se yon nèg. Enben polisye ka vin la pran nou toule twa la. Yo, ou konèt misye? Monchè, misye mwen konèt misye, misye nan gang nan, men li pa pati dèyè non. Men l manje nan kòb yo. Ou renmen m, kilè w wè m gentan renmen m nan? Lè nou di yon moun ap pase m pa konnen l ni anpèch. Cheri m p ap ba w manti, bon, bon, lè, wè. Premye fwa m wè on fanm, premye fwa m wè on nèg. Bon mesye gang nou ye mesye, nou bezwen mete m nan kondisyon non. Ou di e gang yo ye, e ou menm sa w ap fè la? Pase m ap pase cheri. W ap pase ou t ap gentan konnen pou vire w ale. Rasta, cheri w gen randevou konprime jodi a. Ki afè konprime w ap pale? Yo ba l konprime, ba l lopital, l ap pase. Epi w ap pale kaka, w ap pale kaka nan figi moun nan la menm. Bay sa ou menm, w ap pran pòz sitwayen w la menm. Kiyès ki gen sida? Ou menm Rasta, w ap pale la menm. Ann bay pawòl la menm. Gen pati lanmè, epi ou menm ou gen sida. Epi w ap kale moun dò la vin de sitwayen. Pale bagay, cheri, ou pa ka sidayis nou ye, epi n ap kale moun dò la. Si m pa bon, fò jwè a bon. Kounye a, te rele m la, nou te benyen pou nou te ban m fè sida. Jwè a, mèt pale, m la cho. Mèt pale jwè a. Misye pa ladann menm. Men se ki bagay n ap fè la mesye? Ki afè sida w ap pale m la? Kiyès ki gen sida? Fanm nan randevou konprime a. Lè w kaka tchwè tchwè tchwè. Moun andeyò yo, ou pa konn anyen. Fèk vini bò kote w. Mesye, mesye, sa k pase? Sa k pase la? Sa k pase? Si w pa t avèk sida, w te ka ret avè m e nèg yo a menm ye. M t ap byen bon ti bèy la menm. Ret avè m se gang m ye. 1 milyon, 2 milyon m ap mande. Mesye, sa k pase la mesye? Sa k pase? An sa vle di yon bann mazora nou ye la nou pran la. Non monchè, pa mazora. Si m pa bon a fanm nan, mwen menm ki nèg la menm m pa ka bon a fanm nan. Mwen nèg lari m pa bon epi pou bon. Chak fwa fason m fout blaze w. Chak fwa fason m touye w. Mesye, m te konn se t on moun egal nou te ye. Pase. Sa k fè sa? Si w wè jodi a la ti dam sa la se olye si se t on bon jèn jan nou te ye. Se pa la pou gen son bon jèn jan. Se pa la. Wa jodi a pa janm wè sa avè m tande men n ap vin nan baz avè nou menm. E baz mazora parèy nou nèg.